Ane sa a, fèt Sen Chal te rekòmanse yon lòt jan. Apre 3 ane ke nou te genyen yon fèt ki te klopen klopan, nou ka di ke ane sa a, aktivite relijyez yo te reprann e te gen yon bèl seremoni relijyez, menm si nan lòt nivo yo, sosyal, ekonomik, ebyen, li toujou menm jan an, pa gen okenn aktivite jèn, okenn aktivite kiltirèl ki te pran nan vil la. Sepandan, mwen panse ke tout rezon sa yo, se kesyon ensekirite an jeneral nan peyi a, e ensekirite ki blayi sou tout depatman yo. E se poutèt sa m te pwofite, jisteman, apre ke m te fin patisipe nan mès la, wè kòman nou te ka fè yon chita tande, premyèman avèk responsab lapolis yo, e dezyèmman avèk lidè katye popilè yo.